Pèp Izrayèl la lage nan gwo katchouboumbe aprè lanmò Jozye, tandiske aprè lanmò Moyiz, tout bagay kontinye. Rezon an senp, se paske Moyiz prepare Jozye kòm lidè, men Jozye pa prepare pyès moun kòm lidè. Nan moman la, dosye lidèchip la s on sekrè wi pou reyisi. Gen talan se youn, kapasite se de, men enpoze w nan lidèchip la, se li k manman koze a. Legliz Metodis Ayisyèn de San Diego wè dosye a, epi yo gaye sekrè a. Pran plim ou, make dat sa, vandredi 26 avril, samdi 27 avril ak dimanch 28 avril, 3 jou pou vin chita tande kòman pou transfòme lidèchip ou. 3 jou konesans, 3 jou angren pou lespri nan Haitian Methodist Ministry. 3 konferansye pou 3 jou, se moun ki gentan dekwoche doktora yo an teyoloji wi, moun ki kalifye, eksperimante nan domèn lidèchip la. Doktè Darnell Owens, Doktè Jim Paul, epi notre révérend pasteur Abner Lamy. On ti wotasyon san presyon, San Diego sou vibrasyon, worship team nan pou adorasyon, Haitian Methodist Ministry Choir, ban m on transfòmasyon.